Se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen l. Epi m ap fè l wè. M ap fè l wè. Jak. Jak premye, vèsè 22. Vèsè 22. Se pou nou fè tou sa pawòl la mande nou fè. Pa rete ap koute ase. Lè sa a, se pwòp tèt nou n ap twonpe. Mèsi. Se pou nou fè kisa? Se pou nou fè tout sa pawòl la mande nou fè. E si n pa fè l? N ap fè kisa? Li fè, m konnen l fè fredi, men avè nou m ap pale. Redi vèsè ankò, sòlda, ki jan l di ankò legliz la? Tout legliz la ka di sa, wi. Se pou nou fè tout sa pawòl la. Levanjil la preche. Moun ki obeyi m, se moun ki renmen kòmandman m yo. E depi l renmen kòmandman yo, li pa rete ap koute sèlman. Men kisa l ap fè? Tout sa pawòl la mande fè. Si l pa fè tout sa pawòl la mande fè, kisa l fè? L ap twonpe tèt li. E konbyen moun ki chita k ap twonpe tèt yo maten an? Avè m ap pale. Jèn gason, leve tèt ou. Avè m ap pale. Avè tout moun gade m. Si l pa fè sa, se tèt li l ap twonpe. Maten an, m vle fè yon ti pale sou obeyisan, obeyisans. Sa m di la yo, si yon moun vle obeyi pawòl la, kisa l dwe fè? Li dwe fè sa pawòl la mande l fè. E sa fè m santi si yon moun vle sèvi Bondye, fòk li obeyi avèk la parole de Dieu. Konbyen moun ki obeyi ak pawòl Bondye maten? Avè w m ap pale. Konbyen nan nou ki chita k ap tande, oubyen ki pa la, k ap swiv mwen lwen, men ki obeyi avèk la parole de Dieu? Sijè, m di w, sou kisa m ap pale, sou obeyisans. Konbyen moun ki reyalize li se yon moun ki obeyi la parole de Dieu maten? Ki obeyisan a la parole de Dieu. Amen. Kisa obeyisans lan ye menm? Yo di konsa, obeyisans vle di tande sa yo mande w pou fè. Epi fè li avèk respè ak bon volonte. Fè li avèk respè e bon volonte. Tande! E sa sèvitè a sot li la? Tande! E lè w fin tande sa yo mande w pou fè a, fè l avèk respè e bòn volonte. Amèn. Fè l ak respè. Epi ak yon konsyans ki pwòp. Yon konsyans ki pwòp a ou menm. Se pa sèlman tande, men mete sa an kisa? An pratik. Amèn. Amèn, m ap pale. Se pa sèlman tande pawòl la. E si ke nou pa mete pawòl la an pratik, se tèt nou n ap twonpe. Si w pa fè sa pawòl la li mande w fè, kisa w ap fè? Twonpe pwòp. Konbyen moun k ap twonpe tèt yo maten? E sè Rose gon chan l te chante ki di demaske w. Nou pa ka fè kisa? Nou pa ka twonpe Bondye. Retire mas la. Paske Dye, kisa l fè? Li wè. E ou tande pawòl la. Ou pa janm pratike lapawòl. Kounye a, èske chak dimanch, ke la se yon mezon pou ke nou vin adore, m vin la kòm abitid. M vin la paske m pa gen anyen m ap fè lakay la, m vin la. Levanjil ap preche, pa vre? Etid ap fèt, tout bagay ap fèt, men m pa janm bay sa regle anyen. M vin la paske m abitye vini. Paske si w pa janm pratike la parole de Dieu, ou pa obeyi ak pawòl la, se kòmsi, sa w vin fè? Sa w vin fè? Se pa sèlman tande, men se pratike la parole de Dieu. Obeyisans se soumèt à la volonté de Dieu. Se fè kisa legliz? Se soumèt avèk kisa? Sa Bondye vle a. Se pa sa w vle a. Se pa sa w deside, men se sa Dye. E dèfwa konn sa nou konn fè? Dèfwa Dye konn kominike nou yon bagay, nou pran yon moun ki pa gen menm matirite. E se li n al esplike sa, epi ki pa ka mennen nou nan bon chemen. E sa ke nou di a, ou menm answa ou vin parèt, ou pa konprann, ou pa byen enbi de sa w ap di a. Bon, ann serye. Obeyi avèk la parole de Dieu, pa vre? E prensip legliz la di tout telefòn sou silans. Kòman w fè yon telefòn ap sone? Ann serye. Sa vle di dèfwa, sa ke nou pran kòm ne ryen, nou pa ba l valè, e se li menm k anpire lavi nou. Nou pa obeyi. Paske yo di depi w ap vin la kategorikman, depi w antre, yo pa di w fèmen non, yo di w mete l sou si. Pran telefòn nan, mete l sou silans. Ann ale. Ann gade pou n wè. Tout moun, ann ale. Ann ale. Mon telefòn ap pale ti komik. Ann ale. Wè pa m nan, li te tou sou silans. Kòman telefòn nan, li nan ti komik? E nou di tout timoun k ap antre, telefòn nan dwe fèmen, li tèti. Nou tèti! Nou pa obeyi! Tèt nou di! M te di ke, ban m di nou yon bagay, mes bien-aimés. Mwen konnen obeyi Bondye se yon bagay ki difisil. Li amè, li pa gou nan bouch nou, nan vi nou. Men fwi obeyisans lan. Men fwi obeyisans lan, ou lè l nan bouch ou, lè l nan vi w, ou santi se li w ta manje pou tout vi w. Men obeyi, li difisil. Premyeman, gon bagay k ap goumen avè w ki rele ògèy. Ki pa admèt ou obeyi. Ou gon towo ki pa admèt ou gon soumisyon lakay ou. Li vin admèt ou pa ka obeyi. Nou sitèlman pa vle obeyi avèk la parole de Dieu, nou vin rebèl. Kretyen vin rebèl paske yo pa vle obeyi. Jezi Kris di moun ki renmen m, ki sa l fè? Li obeyi ak pawòl mwen. Li fè kisa? Li obeyi avèk kisa? Ak pawòl mwen. Lè yon moun obeyi Bondye, Bondye pran plezi nan sa. Lè yon moun obeyi avèk la parole de Dieu, kisa m di? Bondye pran nan sa. E lè Bondye fin pran plezi nan lavi w, epi w konn kisa l fè, li gon pòt de benediksyon ki louvri sou lavi w. Etid la fèt sou kisa? Sou dezobeyisans. Men m ap pale sou obeyisans. Nou sou de seyans, pa vre? E gen moun la ki poko janm sal pye l la. Chak dimanch maten l la, pa vre? Chak 8 jou l la. Gen moun depi 8, depi dimanch li sot la. Epi nou di, nou obeyi. Bon, la Bib di ke kategorikman, nou dwe obeyi avèk chèf ki sou tèt nou an. Lè l pale, kisa nou dwe fè? Nou dwe tande l. Èske n ap viv nan obeyisans lan la? Avan m ap pale. Mwen menm, pou sa m wè k prezante pou legliz, e m wè legliz rete nan enkredilite. Moun ki obeyi pawòl Bondye, li fè Bondye kisa? Li fè Bondye plezi. Ou konnen lòske l fèt konsa, Bondye pwoteje moun sa. Amèn. Amèn legliz la. Bondye pwoteje moun ki obeyi ak kisa? Ak pawòl li. Bondye beni w. Kisa Bondye fè? Li pwoteje w. Dezyèm bagay, lòske yon moun obeyi avèk la parole de Dieu, li gon pwoteksyon, li pa ka echwe. Sa m di, li genyen yon pwoteksyon, li pa ka echwe paske li obeyi ak la parole de Dieu. E si m ta fè yon koudèy, konbyen jèn la ki obeyi ak manman ak papa yo? E lòske jèn nan li obeyi ak manman l ak papa l, li gen yon pwoteksyon. Li pa ka echwe, gen pozisyon ke l ap pran, le Saint-Esprit de Dieu ap di non ma fille, non jèn gason, pozisyon sa pa pou ou, paske gen yon pwoteksyon anvè w. Depi sou la malediksyon sou ou, ou pa respekte manman w, ou pa respekte papa w. Ou pa yon liy ki gentan swiv ou. Kòman w te ka konprann yon papa envesti 10, 15 milyon pèso pou yon jèn? Epi lè l vin la, lè papa l ak manman l ap pale l, li pa tande. L ap frape pye sou li. Ou pa wè se yon malediksyon ki swiv li. Yo pa tande lè manman pale, lè papa pale. E si w pale la, si w ban m kou la, talè m ap rele PDI pou ou. Epi w gon malediksyon k ap swiv ou. Pòt benediksyon l pa sou lavi w. Pwoteksyon l pa sou ou, paske w nan move pa, ou nan move liy. Apre Bondye, se papa w ak manman w. E si l t yon move papa, li te yon move manman, li t ap kite lougawou manje w. Li t ap kite malfèktè nan zòn nan gaspiye avni w, gaspiye w, men l pwoteje w, li kache w. Men jounen jodi a, pandan w mouton avyon vin la, ou pa respekte l, malediksyon k ap swiv ou. Konsèy zanmi fè ou gon malediksyon. Men Bondye di, lòske moun nan obeyi ak pawòl mwen, epi m kouvri l ak yon pwoteksyon. E menm lè dyab t ap gaspiye tout moun nan fanmi an, men piske pwoteksyon Bondye a, li kouvri w, ou menm ou pa ka gaspiye. Avni w, li nan men Bondye, li pa nan men lèzòm, men li nan men Bondye. Men fòk ou respekte moun. Kòman w ta ka konprann yon jèn ki respekte manman l, ki respekte papa l, l ap renmen an kachèt? Se yon mank de dézobeyisans. Ou pa ka alèz ak manman w ak papa w, epi w renmen yon jenn gason an kachèt, li pa konnen. Tout renmen an kachèt, se echèk ke l ye. Ou pa pran echèk la jodi, men demen, w ap peye konsekans lan. Paske ou dezobeyi papa w. E gen anpil nan nou maten an k ap adore, nou avèk bra dezobeyisans lan sou do nou. Paske nou pa respekte la parole de Dieu. Nou pa obeyi ak la parole de Dieu. Epi bwat dezobeyisans lan, li sou do nou. N ap adore avè l, n ap chante, n ap ranpli avè l, epi bwat la, li sou do nou. Men nou pa janm gen konsyans yon lè pou nou di non, bwat sa a fò m depoze l nan vi m. Epi, lòske w aksepte, ou depoze bwat sa, epi gon pòt. Alelouya. Yon pòt de benediksyon. Yon pòt ki kache w, ki kouvri w nan moman difisil yo. Men se si w dakò pou fè kisa? Obeyi avèk la parole de Dieu. Gen anpil moun dèfwa k ap chante, se pou benediksyon Abraram nan li pousuiv mwen. Se pou benediksyon Abraram nan li kouvri m ak tout fanmi m. Sa Abraram te fè a, ou t ap fè l ou menm? Jan w rebèl sa, ou menm ki t ap fè sa? Avè w m ap pale wi. Jan w rebèl! Jan w rebèl sa, tout sa yo di w, ou gon kòmantè w ap fè, tout sa yo di w, ou gon fason w ap bay li, epi w ap dezobeyi la parole de Dieu. Pè Dye annik pale Abraram, osito, san ezite, li fè l. Paske l obeyi a la vwa de Dieu ki pale avè l. E jounen an, legliz la se sa l vle a. Se sa lespri l di l la. Se sa k ap bon pou li a. Men sa k ap rann li venkè. Sa k ap rann li reziste nan tantasyon. Sa k ap rann li reziste anba tantasyon Satan. Li kouri lwen l. Li pa aksepte l nan vi l. Sa k fè l di, yon moun ki obeyi pawòl mwen, e m pran plezi nan moun sa a. E kisa m ap fè? M ap pwoteje moun sa a, e m ap mete gras sou li. M ap mete gras mwen. Lè gras Bondye nan vi w, sèvitè, w ap rive lwen. W ap avanse. Frè m avèk sè m yo, maten an, sispann depoze sak dezobeyisans sa a. Li fè w lou. Ou pa santi li fè w pa ka wè Bondye. Ti van soufle sèlman. Ou santi w lwen ou prale. Kounye a, kèlkeswa van ki te soufle, kè w andisi. Lespri Bondye lwen w. Paske w gen yon sak dezobeyisans nan vi w. Ou pa vle depoze l. Jèn gason, jèn fi k ap tande m maten an. Mizisyen, rebèl. Madan marye, rebèl. Depoze sak sa. Paske Bondye vle chanje vi w. E Bondye vle w pou yon lòt dimansyon. E Bondye vle avanse avè w pi prè. Li di lòske nou obeyi ak pawòl Bondye, li evite nou pran nan erè. Ki erè? Lòske Satan fann dè plan pou nou. E lè l panse nou ka echwe la, epi Bondye gentan plan li fè pou nou. Li barikade gen bagay. Lòske ou obeyi ak pawòl Bondye, an verite gen bagay ki pa ka rive nan vi w. Legliz la pa la non. Lè w obeyi ak la parole de Dieu. Gen bagay w ap tande l rive frè entèl, l ap rive sè entèl, men ta ka ou menm. Li pa ka rive w. Paske ou obeyi, ou respekte la parole de Dieu. Gen erè ki pa ka rive w paske gen yon pòt de benediksyon ki louvri sou lavi w. Lè w obeyi la parole de Dieu, ou konn kisa benediksyon Bondye fè? Li pouswiv ou. Amen. Kisa m di? Benediksyon an kisa l fè? Li swiv ou. Amen. Mesye, kote nou pase pòt la? Epi kisa l ap fè? L ap swiv ou. Maten pandan m ap leve, m gon sèvitè ki ekri m. Li di, pastè, fòk nou priye pou Ayisyen. Ayisyen mechan anpil. Li di nou se yon nasyon Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Li mande dèfwa, fòk ta gen de revòlt Sentespri ki fèt anndan nou. Pandan n ap ranpli, pandan nou nan tout aktivite anndan legliz la. Nou rebèl. E li mande fò n priye anpil pou nou. Paske ou konnen se dezobeyisans lan ki rann ou rebèl. E se li menm ki rann ou konsa. Li di obeyisans lan mande lafwa ak imilite. Obeyisans lan mande kisa? Lafwa ak imilite. Depi w wè imilite, ou wè lanmou. Sèvitè, ou wè kisa? M wè lanmou. M pa bezwen sot nan menm vant avè w pou m renmen w. Men piske nou fon sèl nan Kris, m dwe renmen w. E m ap di w sa, ou wè moun ki renmen w, li pwoteje w. Avè w m ap pale. Moun ki renmen w, ki sa l fè? Lòske Bondye renmen w, ki sa l fè? Lè w obeyi ak la parole de Dieu, ki sa Bondye fè? Li pwoteje w. Moun ki renmen w pa vann ou. Ki sa l fè? Paske l gen imilite anndan l. Moun ki renmen w, ki sa l fè? Li pwoteje w, li pa pale w mal, li pa kritike w. Men piske sak dezobeyisans lan sou do l, se tou nòmal pou l kritike w, pou l pale w mal, pou l rayi w. Paske l pa viv nan obeyisans lan. Si l te renmen w, kòman fè l ap pale w mal? Si l te renmen w, lè gon pwoblèm nan mitan nou, kisa l ta fè? Se rele l t ap rele w, kisa n ap fè pou n rezoud pwoblèm sa a? Kisa n ap fè pou n ede frè sa a k tonbe a? Kisa n ap fè pou n ede sè sa a k tonbe a? Nou mache ap vann do l pito. E lè nou vann do l, se pa yon moun legliz ankò non, e pa moun legliz a moun legliz k ap pale non, yon moun legliz a yon payen. Ou pa renmen l. Gon videyo yon sèvitè k pran lari, epi pandan m nan travay, epi gon payen k gen videyo a. Oh lavi, lavi. Respekte Bondye non sèm. Respekte Bondye jèn gason. Mesye k chita la, respekte Bondye. Konn sa payen an fè? Lòske videyo a nan men, men si se moun ki nan jaden an, li mache l di, men frè entèl, men predikatè entèl. Ou wè, men predikatè entèl, men predikatè, sak moun nèt, l ap mache moutre predikatè entèl. L ap vann ou. Bon, m di, mesye, bon, se nou menm ki anndan legliz, lè yon kretyen pran w, l ap vann ou. Kòman payen gade w? Kòman payen wè w? Gen moun ki chita anndan legliz, li la pou l detwi moun ak bouch li, men l pa la pou l ede moun nan konstwi pou n avanse. Se paske l gon sak dezobeyisans sou do l. Li rebèl kont la volonté de Dieu. Lè pawòl la ap pale, y ap preche maten, midi, swa, li soti nan zòrèy sa, li pase nan sa, paske nou la pou n tande, men nou pa janm pratike. Nou la pou n tande, men nou pa janm fè sa pawòl la mande pou n fè. Kòman m ka vin la e tande sèlman m vin tande? M pa janm obeyi, m pa janm fè sa pawòl la di m fè a. Lè de frè nan kont, kisa nou fè? N ap mache pale yo mal, joure. Chak moun gon gwoup moun n ap pale mal. Y ap kritike, men nou ta mete yo chita pou n konn kòman sa ye, olye n ap pale yo mal, olye n ap kritike yo, epi n ap di frere frere, n ap lave pye lòt, n ap priye ansanm, bann ipokrit ke nou ye, Dieu t'appellera. Se paske gon sak dezobeyisans e ki sou do nou, ki fè nou pa ka viv nan lanmou. E li di, lòske nou dakò pou n obeyi m, m ap veye nou nan erè yo. Gen erè k pral rive nou, kisa m ap fè? M ap kanpe kòm yon pwoteksyon, m p ap kite w tonbe la, paske m ap bare w pou w pa tonbe. Kòman fè yon jèn anndan yon legliz, si l gen yon pwoblèm, se nou k ap vann li, Jèn sa yo la, se nou pou pwoteje yo, se nou pou kache yo, paske nou konn gou lavi pase yo. Men lè yo tonbe, pa pale yo mal. Lè yo tonbe, pa kritike yo, ba yo fòs pou yo leve, ba yo lebra pou yo avanse. Men piske sak dezobeyisans la sou do nou, n ap manje do yo. Nou retire yo legliz la. Dieu t'appellera. Legliz Bondye a pa ka fonksyone konsa. E legliz Bondye a, se paske nou pa viv, se paske nou pa pratike lapawòl, nou pa obeyi avèk la parole de Dieu. E maten an, frè m avèk sè m yo, kit ou ponpe, kit ou vole, pa gen kretyen san obeyisans. Louvri zòrèy ou pou tande sa m di a. Kit ou vole ou ponpe, pa gen kretyen san obeyisans. Wi, ou se kretyen, epi ou pa obeyi. E kèlkeswa yo di w ret lakay ou, ebyen sa yo di a m gentan konnen l, m ap chita lakay mwen, sa pa enterese m. Rebèl ke w ye. Si tout moun te ka mennen tèt yo, ke te ret lakay ou fini. Kisa w vin legliz? Paske la parole de Dieu dit, lè nou twa, nou de, nou met tèt nou ansanm, kisa l fè? Li la nan mitan nou. Kisa pou l fè? L ap manifeste pwisans li e l ap beni nou. Sa ki malad, kisa y ap fè? Y ap geri. Sa k posede, kisa y ap fè? Y ap libere. Men se lòske legliz la dakò pou l obeyi avèk la parole de Dieu. M ap gentan wi. Pou obeyi Bondye, frè m avèk sè m yo, li pa fasil. Ou pa wè, lòske ou pa obeyi Bondye, ou pa obeyi avèk la parole de Dieu, se gon dimansyon l ale. Avan m ap pale, se gon dimansyon, ki sa l fè? Èske dimansyon Bondye ka ret nan yon moun ki pa obeyi ak lapawòl Bondye? Si tèlman bwat dezobeyisans lan sou do w, w ap regrese, degrese, ou pa wè sa non. Avan m ap pale, madanm. Ou pa santi dezobeyisans lan fè menm dimansyon pa gen ankò. Dezobeyisans lan fè menm gou Bondye pa nan bouch ou ankò. Ou plis santi rebèl la, li chita nan lavi w. Olye pou obeyi. E n ap chante obeyi kwè, se tout sa pou nou fè. Jezi. Obeyi Bondye li difisil. Obeyi Bondye, kisa m di? Li difisil. Piske ou pa obeyi Bondye, gen bagay ki ka toujou rive w. E gen bagay tou ki ka toujou pase nan lavi w. Ban m pran yon lòt egzanp ansanm avè w pou m montre w klè. Lè Satan rive anba anfas Èv, kisa l fè? Li te di Èv, èske E tandiske Bondye di yo non. E gen anpil moun anndan legliz, se konsa yo ye. Èske? Depi w nan èske, ou obeyi. Ou pa obeyi non, ou dezobeyi. Ou konn sa Èv fè? Nan èske a, kisa w konnen l fè? Fwi a bon. Li bliye kisa mèt li te di l. Se dezobeyisans lan wi ki fè w konsa. Se paske l pandye sou ou ki fè w konsa. Men kisa w dwe fè ou menm? Ou dwe gen yon revòlt ki fèt anndan w. Nou sitèlman dezobeyisans, ap mache nan dezobeyi Bondye. Nou sitèlman dezobeyi Bondye. Ban m pran yon egzanp klè avè w e k ap pase nan mitan nou la. Legliz la antre a 8 è. Pa vre? Nou di legliz la antre a 8 è pou kilè? Pou kilè? Pou midi. Nou di lekòl dominikal ap kòmanse a 8 è pou 9 è edmi. Gade egzanp la m ap pran avè w. Ou vin a 9 è. Pa vre? Ou vin a 9 è. E gen moun, pandan l pral travay, li konnen dòmi ka twonpe l. Li pran alam, li met sou telefòn. E depi alam nan, kling, li foup li leve. Kisa w konnen ki fè l leve? Paske li gon randevou ak chèf travay la k ap pase pran l a 7 è. E l konnen si l pase a 7 è l pa jwenn li, machin nan pral kite l. Machin nan, li pral kite l. L ap fè tout sa k depann de li. A 7 è a, pou l gentan kanpe, l ap tann chofè a. E se chèf la, e si w pa obeyi, pa gen plata. Avan m ap pale, m manti vin pran mikwo a nan men m. W ap antre a 9 è. E lè dimanch lan, ou pa mete yon alam tou sou telefòn nan. Pou di ke telefòn nan, m ap mete yon alam kou l fè 7 è, fò m leve nan kabann nan tou. La se yon randevou pou n fè kisa? Pou n lapriyè, pou n adore Bondye, men gon lè pou n kòmanse, gon lè pou n tèmine. Ou ka obeyi avèk yon chèf travay, men ou pa pou obeyi avèk yon lidè ki pase yon lòd sou tèt ou e k ap mennen w antanke pitit Bondye. Avè w m ap pale wi. Yon ke fe. Li plis ke yon lidè, li plis ke de la maison de Dieu. Epi n ap adore, n ap ranpli anndan legliz la, men ou bezwen korije sa nan vi w. Pou machin nan pa al kite w. M ap di w sa frè m avèk sè m yo. Pito se machin lòm k al kite w, men se pa Bondye k ale kite w. Pito lòm nan ale, konbyen fwa m ka pran machin m al jwenn li, men lè se Bondye ki kite m, li kite m pou letan e pou letènite. Viv nan obeyisans. Lè sa a, n ap konprann kiyès ki Bondye. Fè kisa? Viv nan obeyisans. Obeyisans lan se yon obligasyon tou. Antanke kretyen, pou viv ladan. Se degaje w. Tèks lan di kategorikman depi n renmen Bondye, kisa n ap fè? N ap respekte kòmandman l yo e n ap viv. Nan kisa? Nan obeyisans. E n ap pratike sa Bondye di pou fè. Ban m di w yon lòt bagay. Te di w obeyisans lan se yon bagay ki pa dous. Li amè anpil. Men lòske w ap viv, w ap manje fwi obeyisans lan, li fè yon pakèt bagay nan vi w. E lòske ou anba dezobeyisans, ou konn kisa l fè w? Li fè w anba pwisans Satan. Ban m di w yon kantik ou toujou konn ap chante. Nou konn ap chante, anba pye m Satan. Anba pye m Satan, m ap pilonnen w anba pye m. Men yon moun k ap viv dan dezobeyisans, ou pa kab di Satan anba pye m. A chak fwa w di Satan anba pye m, Satan moute sou tèt ou. Amèn. Legliz la la. Amèn. Amèn. Anba pye m, pandan w ap viv nan dezobeyisans lan, kisa Satan fè? Li pase moute sou tèt ou. Li moute sou tèt ou. Paske vi w pa dwat. Ou pa aksepte pou viv dwat devan Bondye. Ou dezobeyi la parole de Dieu. Pawòl la di w renmen epi w rayi, epi w ap di anba pye m Satan. Ban m yon pawòl. Mèsi Bondye pou pawòl sa. E tout mesye ki san madanm yo la, èske Sentespri ka antre nan chanm nou? Avè m ap pale. Èske w bay Sentespri aksè pou l antre nan chanm nan? Tout dam k ap viv san mari yo la, èske w bay Sentespri aksè pou l antre nan chanm nan pou l chita? Men piske dezobeyisans lan l ap pouswiv ou, Ou mete Sentespri deyò. E dimanch la, m t ap di avèk moun Katye Bouyon, èske rad la li pwòp sou nou? Èske rad la pwòp? Paske si rad la pa pwòp, Bondye ap flanke w deyò. E m t ap li nan Matye chapitre 22. Nan nòs la, gon envitasyon ki fèt. E lòske envitasyon fèt, gen kondisyon pou chita. E depi kondisyon pa reyini, kisa fè? Y ap flanke w deyò. Mande yo, èske rad ki sou yo a, se pa rad, se pa vye kostim sa, se pa vye pantalon sa, èske anndan w pwòp, èske kè w pwòp, èske lavi w pwòp pou Bondye? E se sa Dye li bezwen nan men vrè legliz la. Lavi w li dwe pwòp. Kisa m di, lavi w li dwe pwòp pou Bondye. Sèvitè, gade nan, m pral fini la. Nan Sòm 81. Sòm 81. Vèsè 14, 15, 16. M ap fini mesaj mwen la. Maten an. Pandan l ap chache a, ban m di w. Wè moun ki obeyi Bondye. Moun ki obeyi avèk lapawòl Bondye. Gen konsèy yo pa pran nan men moun. Ou tande sa m ap di w la? Gen konsèy ou tou rejte l. Pandan l ap ba ou l la, tou rejte l nan vi w. E kisa m di? Gen konsèy, tou rejte l. Wè, pandan w anndan legliz la, ou pa santi gon moun depi l antre nan vi w, li tou mete bwat dezobeyisans lan sou do w. Avè w m ap pale wi. Depi w fin fè zanmi sa, li retire w nan obeyisans lan, li lage dezobeyisans lan sou vi w. Li pa ba w tan pou lapriyè, li pa ba w tan pou chache Bondye, li pa ba w tan pou rete nan konsekrasyon, li pa ba w tan pou chache dimansyon. Tout jounen ou pa tande. Tout jounen, frè entèl wi, sè entèl wi. Ou pa tande. Li toujou non ou pa tande. Se paske bwat la. Gen moun ou pa ka fè menm jan avè l. Èske legliz la tande sa? Jackson Donald, gen moun ou pa ka menm jan avè l. Sa Bondye di w, se pa la sa l di l. Gen moman, Bondye bezwen w, se pa li l bezwen, se ou l bezwen. Ou dwe mennen yon vi de konsekrasyon. E se pa ou li bezwen. Gen moun nan fanmi l li soti, ou pa ka swiv li. E se lè w kwaze avè l, ou pa ka swiv li. Paske w sonje kote Bondye te pran w. Se gen moun kategorikman sa l di m, se pa sa l ap di frè Pochelin. Ou pa gen moun se de nati l konsa menm. Se tout fanmi an konsa. E moun sa si l pa dakò pou l obeyi. Pa jwe. Pa jwe. Ou pa gen moun li si tèlman rebèl. E lè w gade A plis B, ou wè prèske se tout moun yo k rebèl. Gen bagay ki sòti pa laras. Ou pa ka fè anyen pou li. E se sa k fè jodi a gen yon pakèt fanmi k ap soufri an silans. E lè w pa tande Bondye, e lè w pa tande Bondye, w ap peye konsekans lan. E lè w ap peye konsekans lan, se ou menm sèl k ap peye l. Pa gen moun avè w k ap peye l. E sa k fè m ap di tout jèn ki la k ap tande m. Gen bagay ou fè nan vi w, konsekans lan se ou k ap peye l. Se pa manman w, se pa papa w k ap peye l, se ou k ap peye l. Rezon, paske w pa t tande yo lè yo te pale avè w. E de menm tou, si w pa dakò pou tande Bondye k ap pale avè w, si w pa dakò pou obeyi avèk la parole de Dieu, w ap peye dè konsekans nan vi w. Paske w rebèl. Te di sa jèn yo. Gen laj, leve tèt nou pou nou tande sa m ap di a. Pa wè w gen 20 tan ou konnen w prè pou w renmen. Bon w pa konn anyen ou bezwen renmen, kisa w gen nan men w kòm metye? Kisa w genyen? Wi, di m sa w genyen kòm metye. Sa ki enpòtan se vizyon pou genyen. Si papa w t ap bwote zaboka la, ou menm ou pa ka nan bwote zaboka tou. Nou jwenn yon Toma la, tout jounen nou bezwen plase. Paske nou pa p anfèmen kay, pa yon kay. Epi, kote nou ka travay? Kote n ap ka peye yon kay 300, 400 000 pèso? E piske nou jwenn yon piyay, se tou nòmal. Nou pa respekte manman, nou pa respekte papa lè yo pale nou. Paske a 80 000 pèso, y ap ba nou chanm anba. Lè pa gen rezen ankò, nou menm sa mwen, nou ka pot kapacho. Nou ka pot kapacho. Mòn sa m wè la, nou ka moute yo. Yo mete w lekòl, ou pa vle aprann. Mwen, m toujou ap repete sa, si m te jwenn chans pa nou, m t ap rive pi lwen. Si m te gen yon manman ki te ka peye yon tikè davyon pou mwen, pou m t al yon lòt peyi, se pa la m t ap ye, se pa konsa m t ap ye, m t ap pi wo toujou. Pa t gen posiblite a, favè sa n jwenn lan, manman w pa t jwenn li, papa w pa t jwenn li. Se sa k fè w bezwen jwi favè sa. Ou bezwen rete nan pwogram Bondye. Ou bezwen rete lakay Bondye. W ap gen tout tan w pou fè renmen. W ap gen tout tan w pou fè sa w bezwen fè a. Men ou dwe prepare. Pa gen reyisit san preparasyon. Jèn gason, pa gen reyisit san preparasyon. Jèn fi, pa gen reyisit san preparasyon. Ou dwe prepare. E nou vin fè paran yo san valè nan Chili. Toutan yo gon kont yo pral rann. Toutan yo gon mesay. Toutan yo gon pinga. Pi liy dezobeyisans lan, l ap pouswiv nou. E se dezobeyisans lan ki fè w konsa. Se li ki fè w radi konsa. Se li ki fè w pa ka kontwole emosyon w. Se li ki fè w pa konn kòman pou w pale a moun. Se li ki fè w pa ka obeyi ak manman w ak papa w. Se paske gon malè ki pandye sou vi w. E nan rankont mwen, m te di yo gen 20 pousan, yo gen 10 pousan. Menm 60 pousan, menm 80 pousan m pa ba yo. Paske yo poko prepare pou sa. Paske lè w pa prepare pou sa, w pral plenyen timoun nan peyi a. 2, 3, 4, 5. Youn pa ka leve lòt. Paske nou panse fè sèk, se li ki enpòtan. Se yon foli li ye. Kou w fin pase l, apre sa w ap wè pa gen anyen ankò. Paske se yon foli ki fè w ap fè sa. Men lè w konprann la volonté de Dieu, lè w dakò pou prepare, gen moun ki pa ka betize avè w. E gen tenten w fè, kèlkeswa sa w bezwen pou repare, e sèl Bondye k ap prepare l. Men lòm, devan lòm. Paske yo pa fè sekrè pou ou. Paske yo gen bwat dezobeyisans lan sou do yo. Wè tout moun ki gen bwat dezobeyisans lan, li pa fè sekrè pou ou. E m toujou ap di sa, pa okipe pèseswa moun k ap vann ou. E tout moun ki chita la l gon pase. Ou mèt pran pòz ou ap pale tilititi, tout sa w ap di, ou gon vye nat. Ou gon vye nat. E se san Jezi ki repare vye nat la. Se pa konesans ou, se pa sa w fè, men se sa, se vwal la ki te chire ki ba w aksè. E menm jan l te chire pou ou, li ka chire pou li tou. Menm jan l leve w, li ka leve lòt la tou. Petèt li fè yon rè toujou non sou do l. Men se vye nat ou a. Al nan pase w pou wè ou menm. Si w pa t sa ou te sa, si w pa t konsa ou te konsa. Jan Bondye repare vi w, Bondye ka repare l tou. Jan Bondye chanje w, Bondye ka chanje l tou. Pa pale l mal, pa kritike l, ba l lebwa pou l avanse, ba l lebwa pou l kanpe tou. Kwaze dimanch. Dimanche, si Dieu veut, n'a croisé. Que le Seigneur vous bénisse. Bondye beni w. Nou chak la nou gon vye nat. Anvan w gade nat pa lòt la, gade nat pa w la. E ou konn yon grenn bagay? Ou konn yon grenn bagay, moun ki renmen w, li pwoteje w. Mwen, si gon grenn bagay ki antre anndan m nan mesaj sa la, moun ki renmen w, li pwoteje w. M vle ke nou met sa anndan tèt nou. Si m renmen sè jimèl, m ap pwoteje l. E lè m pwoteje l, m ap gen sekrè pou li. Ale avèk sekrè sa. Moun ki renmen w, li pwoteje w. Si w wè m ap, si w wè m vann ou, si w wè m ap pale w mal, konnen m rayi w. Men moun ki renmen w, li pwoteje w. Epi pa bliye, nou chak la gen yon nat, tande. Ok. Ann kanpe pou n ale. Oh, anvan n ale, ann remèt avèk sèvitè a, frè Clovil, li gen yon mesaj pou depatman òm nan. Bondye beni nou. Kriye mèsi Seyè. Kriye mèsi Seyè. Kriye alelouya. Alelouya. Alò maten an pou nou te bay dyak la, men nou te bliye. Alò tèm n ap preche pandan semèn paskal la, nou jwenn li se nan Galat chapitre 4, le vèsè 4, ki di konsa, le temps de Dieu. Donk, piske nou santi nan, nou soti nan preparasyon, donk nou antre nan le temps de Dieu. Toutotan ke m ap prepare, menm si w wè Jezi Kris poko vini, tan pa l la. Paske Dye li aji avèk le tan. Donk, pou Jezi Kris te vini, li te kapab vini depi sou Abraram, men l aji avèk le tan. Li te kapab vini sou Moyiz, men l aji avèk le tan. Sa vle di tan pa l la gen egzakteman l gen pou l rive. Donk, n ap mande avèk mesye sa yo, yo kapab fè yon ti rete pou nou, frè Poslè, frè Viledye, frè Clovil, frè Sen Lwi, frè Metelis li pa la, frè Silnò, frè Dyeve, frè Aleksi, frè Frisnè Cheri, frè Jan Batis, frè Jan Kami, dyak Jan Donal, frè Jan Klod li pa la, frè Dyenèl li pa la, frè Oryòl, frè Jan Gali li pa la, frè Evno, pastè Aldò epi dyak Onèl. Moun sa yo kapab fè yon ti rete pou nou. Bondye beni nou. Pa bliye, tèm revèy la nou jwenn li ki kote? Se nan Galat chapitre 4, le vèsè 4. Li di kisa? Le temps de Dieu. Bondye beni nou. Mèsi sèvitè, an nou kanpe pou ke nou kapab ale. Dieu fort et grand. Dieu fort et grand. An nou koube fwon nou. An nou koube fwon nou. Dieu tout puissant. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, notre Dieu, le roi des siècles, immortel, invisible, Dieu de toute éternité. Maten an, Pè, nou pa gen mo. E menm lè nou ta chèche tout ekspresyon ki egziste, nou pa t ap jwenn mo pou n di w mèsi pou bèl okazyon favorab ke w pèmèt nou pase nan prezans ou. E nou di w mèsi paske prezans ou, sètènman, li nan lavi nou. Non sèlman prezans la la, men nou, li manifeste. Amèn. Gen kè, Senyè, ki te deseche, men ki jwenn dlo, yo ale avèk jwa. Gen, Senyè, kò ki te malad e yo soti geri. Wi, gen nanm, Senyè Dye, amèn, ki te santi ke yo te sèch, men apati de.